Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se zanmi pa w Luther. Byenvini nan yon lòt epizòd Kore m. Jodi a nou gen avèk nou ankò yon lòt gwo envite. E envite sa a, e nou te kwaze avèk misye nan yon rankont, m kapab di personal development. Epi, surprisingly, e my mentor mwen se menm mentor avèk misye. So nou pataje menm mentor. So it only makes sense for me to, pou m te vin envite misye nan podcast sa, paske misye ap fè yon travay ekstraòdinè. E misye apèn soti liv li, misye se yon otè, e misye fèk apèn soti liv li, epi li se yon business owner tou. Jodi a nou pral pale de anpil, li pral pale de liv misye a, epi nou pral pale tou de kisa l ap fè nan day to day li, espesyalman nan, m kapab di nan moman sa a, nan quarantine sa. San ezitasyon, Richard Richardson oubyen Richard Richardson, byenvini nan podcast Kore m brother. M kontan w gen m, boss. M kontan. Thank you for actually allowing me the opportunity to be on here. Awesome, awesome, man. Fon ti, avan menm nou antre, m kapab di antre nan pale de liv ou a, ou fèk soti a, paske nou konnen ou fèk soti yon liv, ou fèk soti yon liv la. So, pale nou de kiyès ou ye e kisa w fè. So, non m se Richard Richardson. M sòti nan yon kay ayisyen, manman m ayisyen, papa m ayisyen. Avèk ou, lè m t ap leve, m pa t tèlman gen moun devan m ke m ka gade, m di m vle yon lavi kòman yo menm, ou konprann? So, lè m t ap leve, m pa t tèlman gen bon role model avèk moun ki ka mentor mwen, ou konprann? M t ap trying to teach myself everything. So, kounye a m vin yon ti ka plis mature, m konprann that ou bezwen yon mentor. So, nan lavi m, m vle asiste the youth, moun, timoun, moun ki pa tèlman gen yon gran frè, enben yon gran sè, moun yo pa gen pou pale avèk, m vle bay tout moun an outlet pou yo wè yon moun ki menm jan yo menm, and just see that nenpòt moun ka pale, nenpòt moun ka, you know, impact other people's lives. Awesome, man. Awesome. Tell us a little bit about, like, how we met and our mutual mentor. Okay. So, it was about December, desanm, premye desanm 2018. Nou de te ansanm nan yon seminar. Avèk nou te al nan yon seminar pou goal setting, avèk purpose, bagay konsa, avèk lè nou te la, nou te jwenn yon moun ki t ap pale, non l te CJ Bessa, yon bon moun. Apre sa, lè misye t ap pale, li fè nou ansanm fè egzèsis pou tout moun pale, di tout moun kisa ou fè. Apre sa, m te jwenn ou, avèk ou te di mwen ou konn fè websites, ou nan engineering, bagay konsa. Apre sa, nou vin zanmi. Yeah, definitely. Yeah, m panse ke se sa li, m panse nou t ale nan event CJ a, epi nou te kwaze, epi, you know, m vin find out. Paske CJ li menm li pa ayisyen. M te vin find out ou se yon ayisyen ki gen misye kòm mentor. I was like, oh man, we should connect. So, byen kontan man, ou vin patisipe nan podcast la. N apresye sa, nou konnen ou gen anpil bagay nan djakout ou pou pataje avèk nou. So, avan menm nou antre nan sa, ki kote ou soti Ayiti, brother? So, mwen menm pa soti Ayiti. M te fèt nan Amerika, nan New York. Manman m soti Pòtoprens. So, m te al Ayiti de fwa, lè m al vizite, lè m ale, m te konn al Pòtoprens avèk Petyonvil. Yon bèl peyi, tout moun bèl lòt bò a, tout moun, lè ou wè tout moun, tout moun tèlman kontan. Lè moun tèlman pale de Ayiti, pou yon moun ki soti Amerika, ki pa janm ale, yo ta kwè peyi a lèd paske kòman moun pale sou peyi a. But Ayiti tèlman yon bèl peyi, tout moun renmen tout moun, tout moun m konprann renmen pase bon tan. Avèk si yon Ayisyen ou fèt Amerika, ou pa al pase tan Ayiti, si m ka di w okenn bagay pou fè, al wè kote paran ou soti, al wè kote fanmi ou soti. Exactly, man, exactly. M te gen chans tou e pase tou dènyèman la. M panse depi lè m vin isit, m pa t janm retounen Ayiti. E apre m pase 10, 11 an m te retounen, man, it's just the people there, man. Pa gen anyen k chanje, man. Men malgre tout sa moun yo andire, man, yo still gen love for people, you know what I mean? I mean, that's your home. Yeah, exactly, exactly. Bon, Richard, ann antre men nan epizòd la. E ou se yon motivational speaker. M panse m t ap di sa talè a, ou se yon moun ki la pou motive moun, motive jèn. Pale nou kisa, what is that? Kisa ki motivational speaking or you as a motivational speaker? Kisa sa ye? So, pou mwen menm, lè m pale de kò mwen, m pa tèlman renmen pou di motivational speaker, but m renmen pou di mwen se yon speaker. Paske mwen menm, menm si m ap motive tou, m ap ba ou tout bagay. Si m gen yon mentor, li montre m yon bagay nan lavi li, m ap pran kisa l di, m ap montre yon lòt moun. Ou konprann? Si m li yon liv, m jwenn yon bagay ki trè enpòtan, m ka montre yon lòt moun, m pran sa. Si m ap gade yon video k ap montre m, you know, about motivation, bagay konsa, m renmen pou pran kisa m fèk gade, pou m al montre lòt moun. So, nan motivation, nan motivation li ka al nenpòt bò ou vle ale, ou konprann, si ou yon moun ki renmen pou fè fitness, ou vle motive lòt moun pou al fè fitness, ou ka fè sa. Si ou renmen fè podcast, ou ka montre moun kòman fè podcast, ou ka motive lòt moun pou fè sa. Avèk, ou konprann, so lè m pale, m renmen pou pale de bagay m experience, de bagay m wè lòt moun experience, avèk yon bagay m konnen ka ede yon lòt moun pou pa fè mistake genlè mwen menm te fè, enben yon lòt moun mwen konnen te fè. Ou konprann? Yeah, egzakteman, egzakteman. Bon bagay, brother, bon bagay. But, kisa ki te vin fè w enterese nan domèn sa? Kisa ki enspire w pou vin devni yon speaker? So, lè m t ap leve, m te toujou ap jwe sport. Ou konprann? So, lè m te 13, m kòmanse play sport avèk ekip, avèk bagay konsa, avèk, lè m te toujou jwe avèk ekip, mwen t ap toujou a leader. Ou konprann? Lè manman m t ap leve m, li te toujou leve m kòm yon leader. Ou konprann? So, lè m t ap leve, m toujou te gen characteristic sa yo, pou m toujou ap just motivate moun, ou kenbe tèt ou anlè, ou tout bagay ap anfòm, you know, m toujou ap just spread positive words avèk moun. So, apre sa, m realize sa se yon bagay m ka fè menm si yon moun pa ta peye m. Sa se yon bagay m renmen pou fè avèk kè m, ou konprann? Ou pa ka nan yon biznis sa yo si ou pa renmen moun avèk, m renmen moun anpil, ou konprann? Depi m devan yon moun m ka pale avèk yon moun sa, menm si youn bagay m di moun sa, yo ka sonje m pou yon lavi, ou konprann? Egzakteman. Egzakteman. So, bon, kite m ba w yon egzanp. Si m ba w 100 dola, ou ka pran 100 dola sa, ou ka depanse l. Si m di w yon bagay, si m di w, Luther, al kòmanse yon podcast avèk mete sa tout kote, m ba w yon bagay ki ka ba w lajan pou lavi, ou konprann? Egzakteman, yep. Avèk sa, sa se benefit m konnen motivation avèk mentorship genyen, ou konprann? M ka ba yon moun yon bagay, m ka di yon moun yon bagay ki ka rete avèk yo pou yon lavi, avèk yo ka pran menm bagay m di yo pou di yon lòt moun. Egzakteman, egzakteman. Se, e m toujou di sa tou, yon grenn mo, yon grenn mo ka chanje yon lavi moun. Ou konn sa m di w lan? Wi. So, yon grenn mo, yon grenn, m kapab di, words of encouragement, nenpòt sa w ba moun nan kapab, yon sèl ti senp bagay la w ka fè kapab chanje the whole trajectory of somebody's life. Wi, egzakteman. So, nou konnen ou fèk lanse yon liv, ou fèk mete yon liv deyò ki rele Functioning Addict. Fè yon ti pale nou de liv sa, epi ki rezon ki te fè w ekri l, man? So, ou konnen lè w ap leve, gen bagay paran ou pa janm montre w, ou konprann? Gen bagay nan lavi ou p ap konnen si yo move, enben si yo ap yon bagay mal, pou si ou pa experience yo, ou konprann? So, lè m te 19 an, m kite kay paran mwen, m al kolèj, apre sa, m kòmanse fè ti bagay m pa janm fè si m te kay paran mwen, ou konprann? M kòmanse nan bagay ap fimen, m kòmanse nan gambling, m kòmanse nan just bagay m pa janm t ap fè si m te kay manman m, paske m soti nan kay legliz, ou konprann? Legliz la, lekay, legliz lakay lekòl, ou konnen Ayisyen. Yeah, you know it. Lè yo ban m yon ti chans pou m kite kay la, sa lè lavi vin dous pou mwen. M kwè m ka fè nenpòt bagay m vle. Apre sa, you know, m jwenn Jezi avèk m kòmanse chanje lavi m. Lè m jwenn Jezi, m di, Jezi, lè m jwenn Jezi, m jwenn kò m, ou konprann? Se kòman Jezi t ap di m, tout bagay m bezwen pou fè, li deja anndan w. Ou pa bezwen met lòt bagay anndan w pou fè ou yon lòt moun, ou konprann? Yep. Moun ou bezwen, li deja anndan w. So, lè m t ap chanje kò m, lè m t ap chanje bagay m t ap fè, m di, m vle yon bagay m ka genyen pou al chanje lavi lòt moun. So, lè m te ekri liv sa, liv la te on, li te ban m opòtinite pou m ekri lavi m, but by testimony, ou konprann? Avèk liv la pa sèlman pale de mwen menm, but li fè ou menm si w ap li liv la, pou mande kò w question ou pa janm mande kò w, ou konprann? Pou self-reflect. Exactement. So, ou di yon bagay enpòtan la, ou di ke lè w te kay paran w, se legliz, lekòl, lakay, kounye a la ou te vin arive kite kay paran w, lè sa ou te ale nan kolèj? Wi. Ok. So, ou vin antre nan fimen, jan w te di la. Wi, men tout bagay, w ap bwè tafya, ou kounye a w avèk anpil fanm, w ap fè bagay ou pa t ap janm fè si w te kay paran w, ou konprann? Yeah, m konprann. So, kisa ki te vin fè w antre nan bagay sa? Èske se zanmi ki te rale w oubyen se yon bagay ou di konsa, bon, m fin free kounye a, m ka fè nenpòt sa m vle? So, pou mwen menm, kòman m te di w, m t ap toujou jwe spò. Avèk, lè m te kite kay manman m, m te kite kay manman m pou m al jwe basketball nan yon kolèj nan Miami. Pa yon gwo kolèj, men yon ti kolèj piti pou m ka al lekòl, pou m pa peye nan pòch mwen, avèk pou m ka continue jwe boul. Lè m te al jwe boul, m te kase, kòman w di shoulder nan kreyòl? Epòl. Wi, so m te kase sa. Lè m te kase l, m pa t gen okenn lòt bagay pou fè. So lè m ap chita, m di m pa konn kisa pou m fè, m pa gen okenn lòt bagay pou fè. Apre sa, m ap chache pou zanmi, m pa gen zanmi lòt bò a. So lè m ap gade moun, m di, oh, m wè tout moun ap fimen, tout moun ap bwè, tout moun ap pase bon tan, avèk tout moun kontan. So lè m t ap gade yo, m wè kòman yo kontan, menm si yo pa kontan, sa sèl bagay m wè. Satan, li bay manti, so lè w ap gade yon bagay, ou wè tout moun kontan, men ou pa konnen anndan, lavi yo pa bèl, ou konprann? So kounye a, m ap chita avèk moun konsa, m pa konnen se lavi m ap fè kounye a, se lavi lòt moun, se pa lavi mwen, konprann? Exactement. So, ou t ap imite yon vi ke ou menm ou wè ki te fun, ki te tout moun ap enjoy yo, but anndan kè yo, yo pa t ap enjoy vre. Exactement. So, kounye a, ou di ou vin jwenn Jezi, epi sa vin, ou vin konvèti, epi sa vin kòmanse amelyore. So, ki pi gwo challenge ou kapab di jèn nan moman sa a, y ap andire e kòman yo kapab overcome challenge sa? So, m kwè pwoblèm avèk jèn, yo pa konn kòman pou renmen kò yo. And rezon sa, m ta di, is paske timoun tèlman gen outlet yo pa janm gen lè yo te timoun, ou konprann? Kounye a ou gen Instagram, ou gen Facebook, ou gen TikTok, ou gen anpil bagay konsa, so lè ou jèn, w ap toujou ap gade lavi lòt moun, avèk w ap di, oh, m vle sa, m vle lavi lòt moun sa, m vle sa, m vle sa. Ou pa janm pase tan pou di kisa mwen menm renmen. So, m kwè anpil jèn tèlman pèdi nan tèt, paske yo pa tèlman konn ki moun yo menm, ki moun yo ye. Konprann? Avèk, nan lavi, li pran anpil tan pou ou konprann ki moun ou ye, konprann kisa ou renmen, konprann ki kote ou renmen, konprann ki te kalite zanmi ou vle gen bò kote ou. Li pran tan pou sa yo, but jèn kounye a, yo pa nan yon pozisyon yo vle tann. Yo vle tout bagay vit. Konprann? Yeah. That's instant gratification. Wi, so, paske sa vin chanje kòman yo gade lavi. Yo di, oh, si m fè sa, m ka gen sa demen. Ou konprann? Si m fè videyo sa, m ap gen 3000 moun ki ap renmen l demen. Ou konprann? Avèk, si yo fè yon videyo, yo sèl gen de moun ki renmen l, kounye a tèt yo vin cho, kòman yo pa fè yon bagay right. Ou konprann? Yeah. Yo vin ap doute tèt yo. Yeah, se sa, se sa, wi. Yon gwo bagay ou di la, wi. M panse ke nan moman n ap viv la, gen jan w t ap di a, gen anpil outlet, tout timoun ap, tout moun sanse ap konpare tèt yo avè yon lòt moun. E imaj lòt moun sa poste a, se pa vrèman reyalite l li ye. So, here you are now, w ap konpare tèt ou avèk yon fake reality yon moun ap ba w sou social media, epi ou menm w ap desann tèt ou, oubyen w ap minimize tèt ou paske, you know, ou panse ke y ap viv yon vi ki meyè pase vi pa w la. Yeah, e pi bon avèk lavi yo pa pi bon, konprann? Lavi w, lavi w, kisa ou di lavi w ye? Konprann? Si ou di m gen yon bon lavi, w ap gen yon bon lavi. Konprann? Yeah. Se sa l ye, wi. Se sa l ye. But, bon, anvan m kite kesyon jèn avèk fon ti kite liv la, but liv la rele Functioning Addict. So, I'm pretty sure tankou ou pale de adiksyon nan liv la. So, kòman yon moun ki kounye a la, ki adikte avèk yon bagay, kit li se bwè, kit li se fimen, kit li se nenpòt sa l ye a, nenpòt sa l ye a yon moun adikte avè l, kòman moun sa kapab break that habit oubyen kite adiksyon sa? So, anvan m pale pou tout moun, kite m di sa. Tout bagay p ap travay pou tout moun, konprann? Paske gen moun ki gen plis pwoblèm avèk addiction yo enben lòt moun, ou konprann? Paske ou gen addiction ka physical, li ka mental, avèk li ka spiritual, ou konprann? Gen tout kalite addiction. But si yon moun, premye bagay yon moun bezwen pou fè, yo bezwen pou admit, enben pou di yon lòt moun yo gen yon pwoblèm. Paske si yon moun pa janm ouvri bouch li pou di, m gen yon pwoblèm avèk m bezwen yon moun pou ede m, ou pa kap janm konnen pou ede yon moun, ou konprann? So sa se bagay ou gen pou fè premye. Apre sa, ou gen pou gade kò w avèk mande kò w question, kòman ou te kòmanse fè sa? Nan ki laj ou te ye lè ou te kòmanse fè sa? Pou ki rezon ou te fè sa? Kisa ou t ap gade pou chanje nan lavi w nan moman sa lè ou te kòmanse? Ou konprann? Fè ou fè yon ti kal, ou gen pou mache yon ti kal backwards pou ou gade lavi w, pou wè kisa ou t ap fè. Ou konprann? Apre sa, ou gen pou gade moun ou gen bò kote w pou wè si yon moun ki ap fouye w nan bagay sa yo, ou konprann? Paske si se yon moun, si ou separe kò w nan moun sa, ou ka chanje lavi w yon ti kal plis vit. So, fè ou gade bagay konsa, avèk ou gen pou gade tèt ou, pou wè si ou gen yon pwoblèm nan tèt ou, pou wè si Kòman, tout moun, lè moun ap fè yon drug, enben, ap bwè, yo ap chache pou escape, ou konprann? Yo te ka gen yon pwoblèm yo trying to avoid. Oh, yeah, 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 yeah. Mwen sa w di a. Mwen sa w di a. Yo gen moun ki kòmanse paske yo renmen pou have fun. Ou gen moun ki renmen pou have fun, avèk yo toujou ap have fun paske yo vle escape. Gen yon bagay ki pase yo nan lavi, yo pa vle pale, yo pa vle moun antye. Apre sa, yo bwè, ebyen, yo fimen pou yo ka fè emotion sa ale, ou konprann? Yeah. Pou yo retire bagay sa nan tèt yo, kind of thing. Wi, so, But pwoblèm ki vin pase a, se li vin tanporè, paske after, tankou lè ou fin bwè, ok, ou sou, ou bliye bagay la, but like, apre sa ou retounen back ankò, so pretty much ou back. Egzakteman, pwoblèm la ap still la, sa pou kisa m di, moun la tèlman gen pou gade kò yo avèk mande kò yo question yo, like, kòman m vin konsa nan lavi? Kisa ki te pase m pou fè m renmen dòg sa, enben pou m bwè konsa? Ou konprann? Gen bagay ou bezwen pou mande kò w. Paske si ou menm pa mande kò w avèk ou menm answer question yo, pa gen pèsonn moun ki ka fè l pou ou. Ou konprann? Paske si mwen menm di w, Luther, ou yon bon zanmi, men m wè ou gen très pwoblèm avèk addiction, lè m di w sa, w ap move avè m. But si ou menm mande ou menm question an avèk ou menm answer li, w ap di, kounye a w ap pale avèk kò w pou w konnen pa gen pèsonn moun ki ban m pwoblèm sa, mwen menm ki responsible pou pwoblèm sa. Ou konprann? Yeah, yeah, ou pale a tèt ou, ou di konsa, ou gade tèt ou nan miwa, ou di, bon, Pwoblèm sa e mwen ki responsab li, I'm gonna Wi, paske tout bagay li nan tèt nou, ou konprann? Nenpòt bagay li nan tèt ou. Si ou di ou kapab, ou kapab. Si ou di ou pa kab, ou pa kab. Li nan tèt ou. Enpòtan, wi. Enpòtan. So, m byen kontan, man, ou fè yon elaji sou sa. But, pou devni yon speaker, jan w t ap di talè a, se pa yon bagay ki fasil. Mwen, m fè eksperyans pale devan moun deja. Se pa yon bagay ki fasil. So, èske gen yon bagay ou t ap fè diferan avan ou antre nan journey pou devni yon speaker? So, mwen menm, lè m te antre speaker, m just, m voye tout kò m andan, ou konprann? M just di, si m ap fè sa, m ap fè sa, paske m p ap konnen kisa sou lòt bò a si m pa kòmanse. Pwoblèm mwen menm te genyen, m ta di m ta vle kòmanse pi bonè. Oh, ok, ok, ok. Paske ou konn, lè m t ap leve, sèlman m te ta pale kreyòl lè m t ap leve nan kay mwen, konprann? Avèk gen bagay ou vle konprann kòman pou di, paske fè ou konprann audience ou. Avèk tout audience ou pa pale menm lang. Ou konprann? W ap gen corporate avèk w ap gen maybe just moun ki like nan church ou. Ok. Ou gen lòt organization. So fè w konprann kòman pou navigate kisa w ap pale pou audience la. Ok. That makes sense. Ou vle kite audience la relate to you, but ou also vle ba yo Motivasyon? Wi, motivation as well, konprann? Paske ou gen pou keep them engaged. Exactement, exactement. But pou pale is, si, pou m di sa, si ou renmen kisa w ap pale, li fasil, ou konprann? Mwen menm lè m ap pale, m toujou renmen pou bay on ti ka story, pou li fè m on ti fasil, paske si m ap bay on story, m ap pale de lavi m. Sa se yon bagay m deja pase. So, lè m ap pale, ou ka wè nan vwa m, kòman m ap pale, sa se yon bagay ki te pase m, paske m ap pale kòman Jezi te sove m. Lè m pale, m pale avèk pasyon, ou konprann? Yeah, se sa, eh. Exactly. That's good, man. That's good. But, kounye a, so, ki pi gwo leson ou aprann? M ap di an jeneral, nan vi ou. M ta di, ou menm ou bezwen konprann, pa gen okenn bagay k ap pase kòman ou vle l. Si ou di, oh, m ap pale devan moun, m ap gen 100 moun k ap vini, te ka de moun ki ka sèlman vini, ou konprann? Yeah. So, bagay p ap janm pase kòman ou vle. Ou mèt di, m vle fè yon website, m vle website fèt demen, ou te ka gen technical difficulties. Yeah. So, bagay m learn anpil se menm konprann tout bagay p ap janm always go your way, but fè w konprann kòman pou adjiste toutan. Ou konprann? Toutan bagay ap chanje. Ou pa kab janm rete menm jan. Sa sèl bagay m ap konprann, like, si m ap fè seminar sèlman pou moun nan legliz, gen moun ki nan corporate m p ap janm pale avèk. Si m ap sèl pale sou YouTube, gen moun sou Instagram ki p ap janm wè m, ou konprann? So, ou gen pou learn how to adjust vit, paske tout bagay ap toujou chanje. So, sa se one bagay m learn anpil. Exactement, se sa li ye. Paske gen anpil bagay, gen anpil bagay ki nou menm nou pa ka kontwole. Gen bagay ki se external factor yo ye. Konn sa m di w lan, so, ou p ap janm ka kontwole jan de bagay sa. Corona, pa gen moun ki te konn corona t ap vini, ou konprann, m pa ka al pale devan moun, m pa ka fè tout lòt bagay, but m still gen telefòn mwen, m ka pale sou Facebook, m ka pale sou YouTube, bay moun opportunity pou wè m, ou konprann? So, ou gen pou kòman bagay vini, fè w chanje vit. Yeah, exactement, exactement. E sa li ye. E kiyès ki fè gwo enpak nan lavi w? Nan tout moun ke w rankontre. Anpil moun, but moun m ta di fè anpil impact, se de moun. 1, CJ Bessa paske li menm, m wè on moun ki kòman nou menm, ou konprann? M pa, ou konprann, like, m ka gade Eric Thomas, m ka gade Tony Robbins, m ka gade gran nèg ki nan pale motivation, avèk yo deja ap fè gwo lajan, yo deja ap fè bagay konsa, but kounya lè m gade CJ, m wè on moun k ap kòmanse. He's at the starting point. Avèk, pou li menm, li renmen his process. He loves the process. Egzakteman, egzakteman. Because he loves the process, li fè mwen menm renmen the process. So, nan tout bagay m fè, m renmen the process more pou m lè m fini. M renmen lè m ekri on goal sou on papye, m di sou dat sa l ap fini, avèk sa kisa m ap fè pou fè goal sa pase. Avèk m renmen sa paske li di fè w vini moun la ki achieve the goal. You have to become the person that achieves the goal. So, li menm CJ avèk pastè mwen, me and CJ, we go to the same church. Pastè mwen, non li se William McDowell. Li menm, li fè yon pil chanj nan lavi m as well. Paske m toujou al legliz lè m t ap leve avèk paran mwen, men lè m te al legliz, m sèlman t ap al legliz pou m tande kisa pastè a t ap di, ou konprann? Kounya, lè m al nan legliz sa, pastè a di, fè yo ba w Jezi kò w, anvan ou mande pou Jezi. Apre sa, li fè m chanje lavi paske lè w ap pale avèk generation sa, ou pa kab sèl di yo yon bagay. Lè ou pale avèk yo, fè ou ba yo rezon bagay sa a pase. Avèk lè li pale, li ban m rezon. He tells me the why behind something. Apre sa, m konprann. So, yo menm, de moun sa yo, yo bon mentor nan lavi m. Bon bagay, bon bagay, brother. So, kounya la, m konnen nèg tankou w se nèg tankou w ki toujou ap aprann, you know, trying to better yourself. Ki bagay w ap aprann nan moman sa la? Oh, toujou, kounya, I'm just always reading. M ap gade, ou konnen, m pa konnen si moun konnen Toastmasters. Yes. Li se yon bagay pou moun ki ap kòmanse public speaking. Li ba w opportunity pou al pale devan lòt moun, pou al chita lè lòt moun ap pale, jis pou wè kòman vwa moun ye, kòman yo gade tout moun ki ap chita, kòman yo konprann ap ri, kòman yo konfidans nan kò yo, bagay konsa. So, kounya m gen pye m nan sa, avèk m toujou ap li, pou semèn la m toujou li yon lòt liv, paske lè, bon, m ap ba w egzanp, si ou chita nan kay, ou pa al fè egzèsis, w ap vin gwo. Menm bagay, si ou p ap li, si ou p ap bay brain ou lòt bagay pou etidye, brain ou ap rete kòman l ye, fè ou toujou ap edike kò w, konprann? Egzakteman, se sa l ye, se sa l ye. That's good, man. E mwen menm tou, nan moman, se li nan moman sa, e m pran ti tan sa, e pou m li tout liv, e m t achte ki pa janm bagay, so m ap catch up la. So, taking advantage of the time. So, speaking of books, ki liv prefere w? Apart from your book. I love my book too, but I'm not gonna do that. But mwen menm, lè m ap li liv, m renmen liv ki gen self-help. Paske lè m ap li yon liv, m renmen pou liv la gen travay pou m fè, pou yo bay kòman homework nan liv la. Bagay konsa, so m renmen li liv konsa, but m renmen Think and Grow Rich by Napoleon Hill, avèk m also renmen As a Man Thinketh. That's a good book too. M renmen de liv sa yo. Wè, de liv sa yo, bon bagay, brother. Bon bagay. Book sa yo se liv renome, anpil moun konnen yo. Wi, wi. Si moun pa ta konnen yo tou, n ap mete link yo nan description, ou kapab go check them out. Se avèk yon plezi, brother man, pou m te gen w nan emisyon an, pou m te gen w nan podcast la. E avan nou ale, si yon moun la k ap tande w la e ki ta vle reach out, ki ta vle konekte avèk ou, ki kote y ap jwenn ou sou rezo sosyo? Ki kote y ap jwenn ou sou entènèt? Ou ka jwenn mwen sou Instagram, YouTube, Facebook. M gen menm non, non m se Rich Vibing. M kwè Luther ap type tout bagay, but m a di l again, it's Rich Vibing, R I C H V I B I N. Avèk, m kwè Luther ap tag yo tout anba, so ou ka jwenn nenpòt kote. M konn poste video avèk bagay konsa, paske m renmen pou kite moun wè m, avèk wè mwen ap pale avèk bagay konsa, paske nenpòt moun ka poste yon foto, but lè ou wè moun la ap pale, ou fè kòman ou konprann kisa moun sa ap di, avèk ou gen yon opòtinite pou al gade video a ankò, so ou ka jwenn mwen nenpòt kote. Egzakteman, egzakteman. Bon bagay, brother. Once again, man, mèsi dèske ou vin aksepte vin fè ti quick epizòd sa. E nou te kontan gen ou, e m espere tout moun ki pral tande epizòd sa kapab aprann anpil de ou. E thank you very much, bro. And thank you, it was a pleasure. And mèsi tout moun k ap gade podcast sa. And we look forward to having you guys and telling us your opinions. Awesome, awesome. Thank you, bro. So, n ap di tout moun, pa bliye, pa bliye, al konekte avèk nou, ale sou rezo sosyo yo, al sou Facebook, al sou YouTube, ale sou IG, Korem Podcast, tout kote. E konekte avèk nou, pa bliye tou, nou sou Apple Podcast, nou sou Google Podcast, epi nou sou Spotify. So, rete konekte avèk nou, ba nou e constructive criticism, epi pou nou kapab rete konekte ansanm. Se avèk ou, zanmi Paul Luther. Ciao, ciao.